Bonjou, kòman nou ye? Se Bertine Promo. Mwen swete nou byen maten an nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Maten an mwen lage ti bout videyo sa pou nou, m swete nou pran san nou pou nou gade l. E n ap pale nou de Michel Martelly, ex prezidan Ayiti a ki gen pou prezidan Ayiti, ki gen covid 19 lan. Li te gen pou l vin jwe le 30 desanm Santo Domingo ki se Repiblik Dominikèn. Li fè yon avi di ke li pap kapab vin jwe paske li gen covid 19 avèk tout fanmi li. Li pridan popilarite ayisyèn ki nan Santo Domingo yo pou yo pa kontamine plis, se sak fè li lage avi an. M swete nou konprann sa, m swete nou renmen sa li fè an paske se pa tout moun kap fè sa ex prezidan nou an fè an. Mezanmi, maladi covid 19 lan pa vin pou jwèt, li vin pou serye. Si nap pran sa pou jwèt se nou kap wèl, paske m konnen Ayiti an majorite la plipa de moun Ayiti enpridan anpil, mezanmi pwòpte kò nou, mache avèk alkòl nou sanitazè nan valiz nou pou nou kapab pran swen tèt nou, paske prezidan tap vin jwe nan Hard Rock Café ki se sou Churchill, Houston Churchill, Santo Domingo. Ok mezanmi pran swen tèt nou pridan kovi an ap fè ravaj nan le mond antye si w wèl ta antre ayiti konnen nap jwenn mwen pase ti mesaj lan se pou nou kapab pran swen tèt nou pwoteje tèt nou patajel avèk zanmi nou a fanmi nou si nou potko abone abone a chanèl la kite yon ti kòmantè anba videyo an like patajel epi pou nou kapab toujou jwenn ti videyo lèm lage yo ok. Se te yon reyèl plèzi jodi an pou m te lage ti videyo sa pou nou. Pran swen tèt nou, pataje l. Mèsi. Bye. Bòn joune.